Bevini Promo. Promo. Byenvini sou chanèl lan, jodi a la se yon gran plezi pou ke nou pote videyo sa pou ou. Nap envite w al tande tout reyaksyon sè papa Evelyne Sincère aprè lanmò l. San pèdi tan, ann al swiv tout sa ke yo tap di. Genyen yon Evelyne Sincère ankò. Nou konnen kondisyon papa w, nou konnen kondisyon l t ap viv, kondisyon difisil, e m konnen sa. Donk kounye a, lè yo fin mande w kòb la, donk kounye a w al frape pòt kèk zanmi, pa vre? Alo? Wi, lè yo fin mande w 100 000 dola la w sòti, w al pale ak kèk zanmi. Wi, m al pale avèk kèk zanmi. Kounye a la menm, m ap fè, m vin pale ansanm avè yo, m rele yo, mwen kriye, mwen di mwen se yon malerèz. Kòb yo mande a, mwen p ap kapab jwenn li pou m bay. Mwen di èske yo pa ta ka fè yon bagay pou mwen? Yo di konsa, pa gen pwoblèm, konsa genyen. Kounye a yo vin rete a 15 000 goud. Yo vin rete a 15 000 goud ou 15 000 dola? 15 000 goud? 15 000 goud. A wi? Kounye a yo di m konsa, mwen di ebyen, kòm nou di nou aksepte, ebyen, fè m pale avè l. Yo di m se vwa l ou ta renmen tande? Mwen di konsa, wi, fè m tande vwa l, se yon sèl ti tè a m genyen, m pa gen de, m pa gen twa. Epi li di m ou gen WhatsApp? Mwen di wi. Kounye a li di m pral voye foto ba ou. Epi yo voye foto l ban mwen, lè m ap gade figi l anfle, yo mare vizaj li, yo mare ponyèt li. Epi m tou rele anmwey mwen, epi ti sè m nan se yon ti pitit, li malad nan lestoma. Mwen di silteplè frè m, fè m gras. Pa maltrete l pou mwen paske l se yon timoun ki malad. Li deja malad nan lestoma. M di silvouplè, ou mèt fè m gras la, pa maltrete l, pa ba l kou pou mwen, m ap pote kòb la vini. Kounye a, aprè sa m di oke, ou voye foto a ban mwen. E m tande vwa l pou m ka tande ke li la. Li di ebyen oke, kòm w ap pote lajan, mwen pral fè w tande vwa l. Epi, li fè m pale avè l. Lè m di alo, ma chérie, kòman w ye? Li di m konsa, mwen la wi sè m. Mwen di ou manje? Li di yo te ban mwen. Li di sè m, pote kòb la wi cheri. Mwen di, ou pa bezwen pè. M ap pote kòb la vini. M ap pote. M ap pote kòb la vini pou nou, mwen nan lage l pou mwen. Kounya, aprè sa, li di pote kòb la, m di m ap pote l. Epi mechan di yo fin pale, yo pa kite m pale avè l plis. Donk, tande non, sensè, sensè. Mwen pral pote kòb la ale. La, mwen di rele m, li di m konsa, ou pa ka pote kòb ankò, ou mèt kenbe l. Aprè sa, m pa janm jwenn li sou telefòn ankò. Pandan demen dimanch, lè m eseye ekri yo pou m pale avè yo, pou m di yo m ap pote kòb la vini. M pa jwenn yo, se lè sa a m wè foto a ap sikile, yo voye foto a ban mwen, yo tiye ti sè m nan. Yo lage l sou pil fatra. Yo mete li tout kote. Non sèlman yo vyole l, yo lage li sou pil fatra pou mwen. Sou yon pil fatra! Mwen lè m fini, yo pa kite m pran egzamen, egzamen. Pi gwo krim sè m nan fè se paske l ap viv Ayiti. Pi gwo krim ke l fè se paske l se yon pitit malere. Pi gwo krim nou fè se paske papa m vann dlo pou l ban nou edikasyon. Se pi gwo krim sa nou fè jounen jodi a ki fè madan sa nou jwenn. On sèl ti sè m genyen kounye a m poukò m mezanmi mwen nan. Mwen nan wi mezanmi. Lè moun ap pale de sè. Lè moun ap pale de sè m pa ka di m gen sè non mezanmi m poukò m wi. Mwen poukò m. Sensè, èske yo te di w ki kote pou w te pote kòb lan vini? Yo te ba w ki andwa? Mwen sou mon kach. Ah, sou mon kach. Yo di mwen sou mon kach epi yo pral mete, y ap di m men kote yo mete l pou mwen. Yo pa t ba w sou ki nimewo pou w voye l? Non, m di l voye nimewo a pou mwen, li pa t voye l. Li pa t voye nimewo a. Li te gentan kote l pral tiye l, li pa ban m nimewo a. E tande, kote telefòn ki te nan men Evelyne Sincère lan? Nan moman y al depoze kadav lan, yo kenbe telefòn nan? Wi, nan men yo. Tout lè yo fin tiye l la, malgre sa l gen moun yo kontinye ap rele pou mande kòb toujou. Bon, gen moun ki kontinye ap rele sou nimewo pa Evelyne nan. Wi, sou menm nimewo Evelyne nan, y ap mande si nou pa enterese, y ap vin depo, y ap ban nou l bò, y ap vin ban nou l bò stad Sylvio Cator. E pataje avèk nou nimewo Evelyne Sincère nan non. Ou sonje l? 46 48 78 82. 46 36 78 82. 36 78 82. 82. Bon, ok. Apre sa, gon lòt nimewo ankò, 39 12 71 34. 39 12 71 34. 71 34. Bon, kounye a, èske nou te konnen ke Evelyne te genyen rapò avèk yon Obed ainsi connu? Obed Joseph, se kwa? Kiki, yon bagay de ce genre? Wi, li te toujou di se mennaj li. Wi, wi. Se non m bay la, se non an nou te konnen egalman? Wi, se mennaj li. Donk, nou te okouran ke l konn al kay Obed sa a deja? Se te nan Dèlma, se nan Dèlma? Mwen menm mwen pa t konnen. Se zanmi l yo, paske m pa ret menm kote avè l. Se zanmi l yo li konn di sa. Zanmi yo pa janm pataje adrès lan avè w? Non. Men yo konnen li rete Dèlma, men yo pa konn Dèlma konbyen. Ok. Nou sot pale avèk pòtpawòl lapolis lan, li di ke Evelyne te ale lakay yo, swa mèkredi ou jedi, yo te ba l bwè on bagay, lè l rive l te di lakay la, l santi l soule. E aprè, nan demen, yo rele l, li tounen ankò. Èske ou gen detay sou sa? Wi, li t ale nan samdi, li te ale samdi avan, li t ale kay misye. Lè li ale epi, mesye a te ba li yon bagay li te bwè, li te soule. Li te vin antre lakay li a 8 è di swa. Lè li vini, li di konsa li santi tout kò l kraze. Mesye a ba l bwè yon bagay, li soule. Epi, timoun yo te pran li, yo fè l byen, apre sa yo te mete l kouche. Epi nan jedi ki te vin rive, li te gen pou l al nan jèn, paske chak jedi li toujou ale nan jèn. Epi, pandan li fin benyen pou l al met rad pou l al nan jèn, jenòm nan rele l nan telefòn. Jenòm nan di l pou l vin jwenn li. Li di konsa se nan jèn. Li di se nan jèn mwen prale, mwen p ap kapab vini. Li di depi w pa vini, ou pa bezwen vini ankò. Li menm li di ebyen oke papi, ou pa bezwen fache m ap vini. Li mete rad sou li, bò 10 è li deplase l al kay jenòm nan. E ou pa gen detay sou depi kilè ke l byen a jenòm sa? Non, mwen pa gen detay sa. Pase m papa w non, fè yon ti pale avè l, Pè Sensè. Pè Sensè, kòman w ye? Oh, alo? Wi, wi. Wi. Pè Sensè pa bò kote w? Papa w pa bò kote w lan? Wi, m ap pase w li. Pase m Pè Sensè. Alo, bonjou. Wi, wi, Pè Sensè, kòman w ye? Ah, m pa bon menm, m pa ka konte non. M pa ka konte. E se kilè nouvèl la ap rive sou ou? Kilè w pral tande nouvèl lan, Pè Sensè? Vandredi maten. Vandredi maten. Ok. Jedi maten, pitit mwen vin kote m, m ba l kòb. M di pitit, antouka, m di pitit yo pa sòti non, chita lakay la. M sòti e ti degaje m m ap fè, m al jwenn ti bagay mwen nan lari a, ki sa m abitye fè. Kounye a la, e lè m vini, lè m vini, m monte, m al lakay la, m pote ti zaboka, m tou konn pote zaboka pou li, avèk pen, paske l renmen zaboka avèk pen, m konn pot bagay pou li, m achte bagay yo m pote pou li. E lè m vini, lè m vini, m konnen l pa lwen. M konnen l pa deplase al lwen. Kounye la, m wè yon lòt ti dam chita sou galeri a, sa m pote a, pliske m pa wè l, m konnen l pa lwen, paske m wè baryè a ouvri. Kounye la, m mete l, m mete l, m mare l nan yon liy yo konn tann rad, m mare sa m pote a pou li, m di konsa, pou l vini la, gon ti fi ki rele Lovely, m di konsa, pou l vini la, ba li l, di l men sa m kite m pote pou li. Paske m prale m al priye, paske kretyen m ye, m al priye. M al priye Bondye. Kounye la, mwen m konnen pitit mwen pa lwen, m pa konn si l sòti. Kounye la, e lè a, e nan maten m ale. Nan maten a sizè, m tande baryè kote m ye a frape. Yo vin di m konsa yo kidnape Evelyne. Yo mande 100 000 dola. Yo mande 100 000 dola. M di kèt! Kounye la, m santi m anraje. M fou, kòm moun fou. M kouri m mare mòn nan. M al rele anmwe nan pye Letènèl, paske Letènèl m genyen. Paske m konnen li k ka pote m sekou. M kite yon montay ki rele montay de lapè. M pase Siyon, nan montay Siyon. M balanse de men m anlè, m ap rele anmwe, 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 m santi m pa kapab ankò, m pa ka kanpe, m 100 000 dola. E kòb sa yo, kisa m ap fè pou mwen yo? M pa konn manyen yo. M pa manyen kòb sa yo. Bon, m santi m dezole. Ah, pou pitit mwen. Wi. Anmwe. E pou l pa sòti. Paske e nan lari a m degaje m pou m jwenn yon 50 goud, pou m jwenn sa Bondye met nan men m nan, pou Bondye met nan men m pou m ba li. M pa ta ka chita. Enben, m oblije, m pran lari. Men anvan m sòti, gen de pafwa m tou di pitit mwen pa pran lari non. Chita pou w tann egzamen w. Pou tann egzamen w. Nou wè mizè m ap pase avè nou. Manman nou mouri 12 janvye. Li disparèt. Ay m pa janm jwenn kò a. Li kite 4, yo 4 nan men m. Se 4? Se 4? Wi, yo 4 pitit? 4 pitit. 2 fi, konbyen gason? 2 fi, 2 gason. 2 gason. Donk, gason yo pi piti. M voye youn lakou fi deyò. Yo lè bi. Gason yo pi piti. Se sa. 4 la e sa manman mouri, e sa manman mouri. Kite lanmou lan. Wi sa. Men sè tifi k t ap pale avè w la. Li premyè. Lè di m gen 5 pitit. Kounya la, pitit mwen an sòti, li pa antre. E nan lari a m degaje m. M achte yon sachè dlo, m vann. Pafwa lè m pa vann ti dlo a, m vann ti pate. Pou m fè vaksen timoun sa yo. M pitit prepare m konsa. M pase mizè avè l. Yo manje l. Yo manje l. M konnen peyi a. Peyi a m konnen se sèl moun ki konn bay jistis se Letènèl dezame. Letènèl dezame m konnen Bondye ap ban m jistis pou mwen. M pa kwè nan lòm ki ka ban m jistis. Men Bondye m konnen, m konnen Bondye ka, m konnen Bondye ka ban m jistis. Bondye ka ban m jistis. Pase nan Egzòd, nan Jan, Egzòd 14, vèsè 14, li di, vous gardez le silence, Letènèl va combattre pour vous. Si w fè silans, Letènèl va konbat pou ou. E m kwè lòm, m pa jwenn jistis nan men lòm, men m ap jwenn jistis nan men Letènèl dezame. Paske pa janm gen yon moun k ap sèvi Bondye pou l soti wont. Jamè! Jamè! M gen espwa, pitit mwen, m pèdi l. M pèdi l. Men m konnen Bondye la. Pè Sensè, Pè Sensè, gen anpil moun k ap tande w la, e si pa egzanp, si w prezidan t ap tande w la, ou ta gen yon mesaj ou vle pataje avè l, se kisa l ta ye? Sou sa k ap pase nan peyi a jodi an, pase dlo nan zye w, dlo nan zye yon bann lòt fanmi, si w ta gen yon bagay w ap di dirèk avèk prezidan de la repiblik lan, se kisa l ta ye? Men sa li pa pase. Men sa li pa fè pase. Enben, m pèdi pitit mwen. M pèdi pitit mwen, kòm an Ayiti pa konn bay jistis, pa gen jistis. An Ayiti, se Bondye ki konn bay jistis. M konnen Bondye m nan. L ap ban m fòs. Menm lè m pa genyen. M pa genyen, m pa gen nan men m. Men m kwè nan Bondye, Bondye ap fè tout bagay, Bondye ap fè pitit mwen antere. Kounye a sa, Bondye ap fè pitit mwen antere. Nou gen kontwòl kò an, nou mete, se nou ki pran angajman, nou mete l nan mòg. Wi, li nan mòg wi. Li nan mòg. Ok. Li nan mòg. Paske Bondye pa gen anyen, Bondye pa gen anyen li pa ka fè. M kwè nan Bondye m l ap fè tout bagay. Epi l ap antere nan non Jezi. Wi, se sa m te genyen pou m di nou wi. Wi. Dakò. Mèsi anpil. Mèsi bokou, Pè Sincère. Du courage. Wi. Bon, e, a ces mots? Wi, nou te swete, antouka, tande fanmi an, en, e nou menm, nan nivo Radio Caraïbes, nou fè sa n ka fè. Wè, chak moun gen responsablite pa yo. E nou te fè jès sa deja, e pou ke nou te kapab atire atansyon otorite yo, paske petèt yo gen dwa pa wè, yo gen dwa pa tande tout sa k ap fèt la. Men kòm chak maten, yo konn branche radyo a, e petèt lè gen, lè n ap anonse gen kidnaping, gen moun ki mouri, yo gen dwa pa tande.